Bonjou, bonswa. Mezanmi, m ap envite nou pou n al swiv Pastè Cius Adras, ki ap fè yon gwo travay nan kominote ayisyen an, sitou nan Reno sa. E kote ke Pastè Cius ap ede moun ki vilnerab, ki gen timoun ki malad, ki tout sa, ki bezwen rantre Ozetazini al jwenn fanmi yo. Kote ke mwen menm, e mwen pa gen mo pou m remèsye Pastè Cius Sadras, paske sa l fè pou mwen, se sèlman Bondye k ap ka remèt li sa. Men m jis fè videyo a, yon videyo de remèsiman, paske m te nan difikilte Reno sa avè fanmi m, pitit mwen, madanm mwen ki te malad. E Bondye te mete Pastè Cius Sadras sou wout mwen, e m te kominike ansanm avè l. Li te ede m rejwenn fanmi m Ozetazini byen rapid. Se sa k fè m ap envite nou tout, silvouplè, swiv paj sa ki se Pastè Cius Sadras. E ou kapab swiv li sou YouTube, swiv paj li an, pou ka wè tout videyo yo, pou ka abòne avè l. Epi li kapab ede w tou, nenpòt sa ou ka gen, ou kapab kominike avè l, pou ka ede w byen rapid rejwenn fanmi w Ozetazini. Silvouplè, fè sa pou mwen, sa p ap pèdi e Bondye ap beni nou tout.